This is your tireless English speaking teacher. My name is Daniel Aneus, and I am pleased to welcome you to this new video where I'm going to talk about grammar, past tense of regular verbs. Jodi a se yon gwo videyo, yon gwo pwoblèm ke m vin rezoud la a, e m byen kontan ou rejwenn nou, ou rejwenn chèn sa a ki se Anglè n toupatou. M ba w asirans ke m pral rezoud gwo pwoblèm sa a pou ou. Men youn nan bagay ke w dwe fè la, se abòne, abòne a chanèl la, Anglè n toupatou, pataje, fè zanmi w abòne, de sòt pou n kapab gen plis angouman pou n pote pi bon sèvis pou ou. I'm coming back just to solve this problem. Stay tuned. Ou pako abòne toujou? Enben sa w ap tann? Ou pa ta renmen aprann plis bagay toujou nan anglè? Yes, we are here, we are Anglè n toupatou. Our purpose is to teach you English properly. Objektif nou se pou n aprann ou pale anglè nòmal nòmal, easy easy, as a drinking water, comme de l'eau à boire. Men nan kou sa a ke m pote pou ou a, I'm going to solve this problem of ed pronunciation. Wè m pa di pronounce-ation, I say pronunciation. Mwen di pwononsyasyon, pronunciation. Men lè m ap pale de pwonon, mwen di pronoun. Ok? Pronoun, pwonon, pwononsyasyon, pronunciation. Ed pronunciation is a big problem for many people who are living in Haiti. Pwononsyasyon ed pou lè vèb regilye se youn nan gwo pwoblèm pou anpil moun ki ap viv ann Ayiti. Etidyan, elèv, rive menm sou pwofesè. E se gwo pwoblèm. Mwen menm antanke teacher, mwen te gen pwoblèm sa a tou lè m t ap aprann nan lekòl klasik. Paske sa te konn nwi m anpil lè pwofesè yo te konn ap di m worked, loved, ok, talked, bagay sa yo te konn kraze zòrèy mwen. Asireman w konn gen menm ti pwoblèm nan tou. Men, anpil fwa nou nan konfizyon. Ou konn ap di mèt la, poukisa tout nèt se ed li ye? Jodi a m vin rezoud pwoblèm nan. 3 fason pou rive pwononse ed nan vèb regilye yo o pase. The first one is ed, the second one is d, and the third one is t. Premye a se ed, dezyèm nan se d. Se pa d, se d. Twazyèm nan se t. Ok? Se 3 fason sa yo ke ed nan vèb regilye yo o pase kapab pwononse. Anpil fwa ou konn wè moun yo ap pwononse l kòm yon sèl son. Teacher, student and pupil, they usually pronounce it as ed. Anpil fwa moun yo toujou ap pwononse l kòm ed. Non, li pa gen yon sèl pwononsyasyon, ed nan vèb regilye yo o pase an anglè. Yo genyen three sounds, yo gen 3 son, se ed, d, t. M te di nou se pa d, se pa t, se d, se t. Ok? So, pa bay tèt ou pou traka, pa di se gramè, depi n ap pale de gramè, nou toujou panse, oh, tèt, twòp bagay. No. Believe, kwè, ou mèt gen konfyans paske m pral moutre w trè rapid, trè fasil, m p ap moutre w li tankou alòdinè, menm jan yo konn ap fè l nan lekòl klasik la, pou fè w panse gramè se difisil, men m pral aprann ou trè senp, trè senp, kòman ou ka aprann li. Ok, now guys, let's go with the first way. Ann ale avèk premyè fason an, premyè fason ki se ed. Let me read this sentence for you. M pral li yon fraz pou ou. Lòske yon vèb gen ed o pase, vèb regilye, ebyen ed a ka pwononse kòm ed. Se sa m di. Men ki prensip k ap fè sa rive fèt? Let me read the sentence for you. A verb that has d or t sound before the ed must be pronounced as ed. Kisa fraz sa a di la? Fraz la di, depi m gen yon vèb ki tèmine pa yon son d oubyen pa yon son t avan ke l pran ed a, Ebyen, ed k ap vin ladann nan otomatikman ap pwononse kòm ed. A, chinwa m ap pale la. M pral fè w wè klè. Sa vle di, ou wè vèb sa la? Vèb sa pwononse kòm want. Ki dènye son w tande nan vèb sa? T. Pa sa? Ok. T. Ebyen, ed k pral vin ladann nan otomatikman ap pwononse kòm ed, paske depi m gen son t nan yon vèb, ebyen ed a dwe pwononse kòm ed. Yo te di m tou, depi m gen yon vèb ki tèmine pa yon son d, ebyen ed k ap vin ladann nan otomatikman ap pwononse kòm ed. Ann pran egzanp vèb sa a. Èske vèb sa a pa tèmine pa e? Wi, men èske e a pwononse? Ditou pa. Sa vle di n pral teni kont de son, tèminezon son, pa tèminezon lèt nan vèb la. Lè m pwononse l, m pwononse l kòm decide. Èske e a pwononse? Non, m pa pran kont e a. Sa vle di se son d oubyen son t. Ok? Pa egzanp, si m gen le vèb inviter, ke n pa mansyone la, invite, èske w pa wè l tèmine pa e? Men ki dènye son w tande ladan l? Ou tande son t. Trè byen. Sa vle di la m genyen want, m genyen decide, m tande dènye son d. Ok? Otomatikman, ou wè la, m p ap menm bezwen ekri yon lòt ed ankò, m tou kenbe, m tou retire e sa a, m ajoute ed. Non la. Oubyen m tou kenbe l, m ajoute d a ladan l. M vin genyen decided, m vin genyen wanted. Want, epi ed a vin pwononse kòm ed. Wanted. Bon, tande lè yo di yon moun wanted, a di lapolis dèyè moun sa, wanted. The same when I have this verb, hate. Èske w pa wè l tèmine pa yon vwayèl? Yes, li tèmine pa yon vwayèl. Men èske vwayèl la pwononse? Non, se dènye son ki pwononse a ki preokipe m. Hate. Ki dènye son w tande? T. T. Ok? Depi li pwononse kòm t, otomatikman ed ki va vin ladann nan ap pwononse kòm ed. Sa vle di m di hated. Si m gen ed plis t, l ap vin fè ted. Hated. Mwen gen start, sa a li tèmine pa t. Enben m pral di started. Ok? Se nan ka sa a sèlman ke m ka di ed, guys. Pa gen lòt ka ankò ke m ka di ed. Pou m di ed, fò otomatikman m wè vèb k ap vini an, vèb sa a tèmine, avan l pran ed a, l tèmine pa d. On son d. Li tèmine nan son d oubyen nan yon son t. Fò l gen de son de lèt sa yo. Èske l la? Fò l gen de son sa yo. Otomatikman l gen de son sa yo, enben ou menm ou pral pwononse ed a kòm ed. I am coming back for the second and the third sound. Ou wè jan l fasil? Enben kòmanse abòne. Abòne! Pataje l tou wi, paske n ap rezoud yon gwo pwoblèm la. So you've been learning for ed, the first sound, which is ed. Now the both sound, t and d. La mwen note t avan, pou fasilite w konprann. But pou nou de son sa yo, ed an pral pwononse a, gon metòd trè senp. A simple method just to teach you that. On metòd trè senp ke m pral montre w la pou w ka aprann li fasil. Pa bay tèt ou pwoblèm. So, you have to know about voiced consonant and voiceless consonant. You know, when you have voiced consonant, when the vocal cord is vibrate, okay? So we got the voice consonant and the sound. And voiceless, when you don't have any vibration of the sound, lè w pa gen pyès vibrasyon nan konsòn nan. Voice consonant se sa n ap di kote lè n ap eseye pwononse konsòn nan, gen yon sòt de vibrasyon ladan l. M pral ba w egzanp. Pa egzanp, si m ap pwononse L, m ap pwononse l, l. Ok, mwen jwenn son an, fonèm nan, l. Si m ta eseye mete men m la, si m pa ta kapab idantifye vibrasyon an, mete men w la, M pa di pou w ap mache nan lari a, tout sa w pral di pou w mete men w la, non. Ok? Au fil du temps, w ap fini pa abitye otomatikman. Men si w pa ko, si w ap teste, mete men w la, tout konsòn ki gen vwa yo, ebyen otomatikman depi w ap eseye pwononse son an, l. Ou sonje lè yo t ap aprann timoun primè, leson, yo te konn di l, l kole a a, fè la. Ok? L. Ou wè gen vibrasyon. B, b, gen vibrasyon. M, anpil lòt toujou. N. Ok? Sa yo, yo se konsòn vwaze. Sa vle di lè m eseye pwononse yo, gen vibrasyon. Konsòn non vwaze se konsòn ki pa gen pyès vibrasyon ladan l. Like, p, p. Gade pou wè, pa gen pyès vibrasyon. Kòd vokal la pa vibre. P, p. Ok? F, f. S, m pa gen vibrasyon, eksetera. Menm pou k, k, pa gen vibrasyon. Nou la? Ebyen, se sa ou bezwen metrize. Ki lè yon konsòn se yon konsòn vwaze, ki lè yon konsòn se yon konsòn ki pa vwaze. Yon konsòn non vwaze. So, guys, let me start with the voiceless consonant. Ban m kòmanse avèk konsòn ki pa vwaze yo. Ebyen, kisa sa vle di? Chak vèb ke m genyen an anglè ki tèmine pa youn nan konsòn ki pa vwaze yo, avan l gen ed a, ebyen ed a otomatikman pral pwononse kòm t. Ban m reprann, paske nou gentan pa konprann. Pa egzanp, kòman, ann pran p, p, paske m kòmanse avèk t. Nou la? T, t. Ebyen, kisa ka pral ban m son t? Se ed a, nou konprann. Ok. F, tout sa yo se konsòn non vwaze. S, ch, tch, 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 ch. Ou mèt mete men w la, w ap wè pa gen vibrasyon. K, ks, pa gen vibrasyon. Enben, tout konsòn, m pa vle limite w, m vle ou fè l otomatikman pou kont ou. Whatever consonant that you find, as soon as you don't find any vibration, pronounce the ed that will come as t. Di sa m di la? Kèlkeswa konsòn ke w jwenn, menm jan ak konsòn sa yo, depi konsòn nan pa gen vibrasyon, ebyen ed k pral vin ladann nan otomatikman ap pwononse kòm t. M pa di tankou t non. I say like t. Ok? Mwen di tankou t. Pa egzanp, stop. Ki dènye son w tande? P, p. Èske p se yon konsòn vwaze oubyen yon konsòn non vwaze? P pa gen vibrasyon. Ebyen, yon konsòn non vwaze. Ebyen, ok, li se yon konsòn non vwaze. Depi l se yon konsòn non vwaze, ed k pral vin ladann nan, otomatikman ed ap pwononse tankou t. The second one is laugh. Nou jwenn son f. Laugh, l ap ban m laughed. Ok? Laughed. Poukisa? Se paske mwen jwenn son f, epi f se yon konsòn non vwaze. Se yon son konsòn ki pa gen vibrasyon. Kiss, s, no vibration, pa gen vibrasyon. Dènye son sa pa gen vibrasyon. Kiss, kissed, ed must be pronounced as t. Watched, you see? Ch, watched. No watched. Watched. I watched it yesterday. Finish. Finished. No finished. Walk. Walked. Gen anpil moun konn tande k ap al di walked. No, it's not walked, it's walked. Sa m sot pale de konsòn non vwaze, sa vle di voiceless consonant, kote ed sa a ap pwononse like t. Ok, the d sound is the last sound of ed that ed gives. D se dènye son ke ed a ban m pou vèb regilye yo o pase an anglè. D or the sound d. For all the other consonants, the ed ending is pronounced as d. Kisa sa vle di? Sa vle di ke tout lòt konsòn ke m jwenn as soon as the consonant has a vibration when I try to pronounce it, I have to pronounce the ED as D. Sa vle di ke tout konsòn ke m jwenn, depi m ap eseye pwononse konsòn nan, m jwenn yon vibrasyon ladan l, otomatikman ED k pral ajoute nan vèb la ap pwononse kòm D. Ann eseye kèk konsòn ki gen vwa, sa vle di ki gen vibrasyon. L, nan L, mwen jwenn son L, L. Si w mete men w la, w ap jwenn yon vibrasyon. Enben, sa vle di L se yon konsòn vwaze. The same for B, menm bagay la pou B. B, B, M, N, V, eksetera. Enben, depi w ka idantifye kilè yon konsòn se yon konsòn vwaze, enben, otomatikman, w ap ka, lè l vin gen ED nan vèb la ki ajoute, w ap ka konnen ke ED sa l ap pwononse kòm D. Love. You see here the last sound. Èske nan son love, ki dènye son w tande? V. Enben, lè w vin ajoute, li te deja gen E a, lè w vin ajoute D a pou fè le passé, paske l se yon vèb regilye, Ebyen, ED sa a l ap pwononse kòm D. M pa pral di loved jan moun yo konn ap di a, paske m pa nan liy ed ankò, m ap di loved. The same for clean. Ki dènye son w tande nan son, nan mo clean, nan vèb, ou tande n. There's a vibration. Ebyen, ED pral ajoute ladan l, l ap ban m cleaned. Describe, describe, se vre l tèmine pa e, men l pa tèmine nan son pa e. Dènye son m tande a se b kòm konsòn. Enben m di describe, b, b, se yon konsòn vwaze, enben m ap gen described. M pa nan described. Described, paske lè w ap pale fò w pale tankou yon moun ki eklere. Described. Here I have use. Kisa w ka remake? Ou remake la, se yon S li ye. Men a note ki pwononsyasyon mo a. Mo a pwononse kòm use. Otomatikman, dènye son m genyen an la, se son z. M pa t di w se lèt, m te di w se son. Èske m te pale w de lèt? M te di w se son. Dènye son ke w tande a. Enben, m tande son z. M pa tande son s. Si m te tande son s, m t ap di se t l ap ban mwen. Lè m te vin ajoute ed a. Paske s se yon konsòn non vwaze li ye. Men la m gen yon konsòn vwaze. I have a voiced consonant. Use, ebyen l pral ban mwen used. You see? Loved, cleaned, described, used. That's great! Sa vle di m sot aprann nou 3 fason ke ed an ka pwononse an anglè. Let me get a brush up, a review for you. Ban m fè yon rapèl pou ou. M te di ki metòd, meyè fason ke w ka itilize pou m genyen ed. Nou la? Ed sound of ed pou de vèb regilye o pase an anglè. Fò ke 1. M jwenn nan vèb la li te deja tèmine pa yon son t. M pa di pa t non, son t. Èske m pa, non sèlman m gen t la, e l pwononse kòm t. Ok? Lè m vin ajoute ed a ladan l, otomatikman l ap ban m ed. Invited. Oubyen, m ap gen son d. Vèb sa a tèmine, si m ta retire, vwala, le verbe décider. Decide. Li tèmine nan son, dènye son m tande a, se d. Enben, lè m pral ajoute ed a, m deja gen e a, m ap sèlman ajoute d a, l ap vin ban mwen decided. Sa vle di se de son sa yo pou m jwenn nan yon mo ki pou ban m ed. T, d. Ok, good. Now it's time for the second sound of ed, guys. Sa se dezyèm son ke ed a li menm la bay nan rapèl la. You know, nou konnen egzakteman pou m gen son t nan ed a, pou l ban m son t, fò ke vèb la li tèmine pa yon son sa n ap rele the voiceless consonant. A voiceless consonant se yon konsòn ki pa gen vibrasyon la, m ap eseye pwononse l. Like s pa gen vibrasyon. Like x, you see in this sound, the sound of this consonant, makes, se vèb la sa, x, m ajoute ed a otomatikman paske x la pa gen vibrasyon, m ap di mixed. You see? Mixed. So, the last sound of ed is d sound, you see. I give you an example here. M ba w egzanp la, dans le mot smile, ki tèmine pa son l, smile, l, enben son sa a, son voiced consonant, l, enben son konsòn vwaze, L la ban m son l, on konsòn vwaze, paske si m mete men m la, l, w ap santi gen yon vibrasyon, enben inikman l vibre, pral gen ed nan vèb la, nan vèb to smile, because it is a regular verb, paske se yon vèb regilye, men etandone m deja gen e a, m sèlman, I add d, ok, li vin ban m smiled, ed a otomatikman vin pwononse kòm d. Voilà, smiled. Ebyen, nou wè trè senp, apa de vèb k ap tèmine pa son t avèk son d k ap pral pran ed k ap pwononse kòm ed, ebyen, vèb sa yo, tout rès vèb k ap vini yo pral nan kesyon de voiced, voiceless. Tout vèb k ap vini, k ap gen konsòn, k ap tèmine pa konsòn vwaze, konsòn non vwaze, ebyen, se sa yo k pral pèmèt pou konnen lè l vwaze, m ap pwononse l kòm d, lè l pa vwaze, m ap pwononse ed a kòm t. You see? And what is the importance of this course? Ki enpòtans kou sa a ke nou fè jodi a? Kou sa a ap pèmèt ke ou abil nan sa n ap rele pwononsyasyon. Paske lè moun nan ap di worked, ou ka remake tout sa m montre w yo la, m pa di ed pou tout. M pa di loved, m di loved. Paske v, ok? M di learn, m di worked. Travay, worked. Ok? M di mixed. Mixed. Men youn nan devwa ke m ap ba ou, I have the verb to allow, to allow, li se yon vèb regilye, lè m ajoute ed a. Di m nan kòmantè kòman ed sa a nan le verbe allow ap pwononse. M ap tann nou tout pou n ekri nan kòmantè a pou n di m allow kòman l ap pwononse, kòman ed sa a, èske l ap ban m son ed? Èske m ap di allowed? Èske m ap di allowed? Allowed? Èske m ap di allowed? Selon tout sa m sot aprann ou an la, w ap an mezi pou ekri, pou di m, pou lage youn nan sa yo ban mwen, youn nan son sa yo ban mwen. Ok? So, I was talking about the importance of this course, enpòtans kou sa a. L ap pèmèt ke ou gen, ou abil lòske w ap pale, w ap pale tankou yon moun ki eklere, yon moun ki fòme. Dezyèmman, l ap ede w si w ap pase yon tès ki genyen yon tès de listening, yon evalyasyon de listening. L ap pèmèt ou byen sezi sa y ap di a. Paske si w pa konn vrè son yo, ou p ap ka tande pou ekri. Lòt bagay, l ap ede pou idantifye son lè moun nan itilize de fraz fòm pasiv. Ok? La fòm pasiv, vwa pasiv, or passive voice. Si moun nan di yon fraz, w ap ka konnen ki son lè l itilize yon vèb regilye an anglè, the past tense, w ap ka konnen ki son. Ok? Lòt bagay, l ap ede w nan sa n ap rele linking, lyezon. Ok? For example, if I say, li te renmen li, si m ajoute, for example, it, li te renmen li, gen yon lyezon k pral fèt. She loved it, loved it. Men si w te di she love it, she loved, she loved it, ebyen lè sa a, ou di yon lòt bagay, ou p ap abil. E w ap plis alèz lè ameriken, lè natif la ap pale pou konprann. She loved it, she loved it. Se kou sa a nou pral gen pou nou fè pou ou. Se lyezon ki pral genyen avèk tèminezon ed yo. Kòman pou fè link yo lè w ap pale pou ka pale. Speak like a true native speaker. It seems like the language is your mother tongue. Pou ka pale konsa. E natif yo pale rapid. Si w pa gen metòd sa, si w pa gen bòn pwononsyasyon, ou p ap ka rive. So, thank you very much. I think that I am clear with you guys today and you appreciate this video. Watch and watch it again if you don't understand. Do not hesitate to write under the video just to say what you desire, what you like, what you want that we do for you. If you have a question, do not hesitate to write us too. Ok, si w gen yon kesyon, pa ezite ekri nou. Si w gen yon pwoblèm, pa ezite di nou sa. E si w ta renmen nou fè yon videyo pou ou, ekri nou. Like, e pataje, epi abòne avèk chanèl la, fè zanmi w abòne pou w ka jwenn plis kou toujou. paske n ap prepare pou n vin avèk pi bon bagay. Si w ta renmen jwenn yon bagay de plis, kòmante, fè nou konn sa. Bye bye. I love you.